Mes amours, kòman nou ye? Jodi an se Jean-Louis Fefe ki tounen lakay ou ki pote yon lòt diferan videyo pou ou. Byenvni sou chanèl nou an. Men avan menm nou ba w sou tèm videyo an, m ap mande w abòne, pataje, lese yon like, lese yon kòmantè e ou p ap regrèt e se sèl mwayen sa ke w genyen pou kapab ede chanèl nou an grandi. Mwen di w mèsi deja paske w gentan fè l. Tèm videyo nou an pou jodi an se 10 règles d'or de Lisa Nicole. Sijè ke n pral pale de li a se yon sijè ki sipè enteresan, ki ap enterese kèlkeswa moun li ye. M ap mande w tanpri, pa ale, rete la pou tande. Premye règle d'or lan se être votre propre secours. Lisa Nicole twouve ke gen anpil moun, dèfwa ke yo pa kwè nan yo, yo pa kwè ke se yo menm ki pwòp sekou tèt yo, se pwòp yo menm pafwa ki ka ede pwòp tèt yo. Se vre ke Bondye la pou ede w men ou menm tou fòk ou ede tèt ou, fòk ou ede w avanse. Si w pa kwè nan objektif ou, si w pa fè yon bagay pou tèt pa w pou w avanse, pèsòn p ap vin fè l pou ou. Dezyèm règle d'or a se croire à l'invisibilité. Sa nou rele lafwa a. Non sèlman fòk ou ede tèt ou e fò w toujou pozitif, fò w gen yon mente pozitif, fò w toujou kwè. Sa m fè a l ap reyalize. M kwè ke l ap reyalize. Toujou kwè. Gade, imajine w ke w gentan gen pwojè a la deja, ke w gentan reyalize l. Toujou mete nan tèt ou tout bagay posib, tout bagay deja la. Pa mete nan mente w, nan may ou tankou s on moun oubyen nan lespri w tankou s on moun ki pòv. Toujou panse ke w rich. Toujou panse ke ou gen milyon yo la deja. Toujou panse ke tout sa w fè nèt, tout sa w ap touche ap devni lò, tout ap reyalize. Mete yo an aplikasyon, sèlman kwè yo epi pratike yo, m garanti w l ap fasil pou ou, pou w kapab jwenn sa w bezwen yo. Fòk ou trè pozitif, fòk ou trè pasyan epi fòk kwè tou, fòk ou kwè, fòk w gen lafwa. Twazyèm bagay ki se itilize des affirmations. Toujou afirme, konfime ke mwen gen antrepriz la, mwen kapab. Toujou kwè, afirme yon seri de bagay, kwè ladan yo. Se trè trè enpòtan, trè enpòtan. Donk, dèfwa, sa pral depan de lespri ou. Dèfwa, pauvreté d'esprit se youn nan bagay ki pi dwòl, se youn nan bagay ki plis ka fè w fè bak, fè w kwè ke w pa anyen, ke w p ap janm. Depi w kwè l deja, bon, ou deja konnen w ap fè bak la, paske premyèman ou kwè l e l ap aji sou ou, ok, e anplis tou ou p ap janm anvi fè okenn lòt pa. W ap toujou panse ke kòmsi ou menm w ap rale pwòp malediksyon pa w. Se trè enpòtan. Katriyèm bagay ki se Kreye yon siksè politik. Se make sure ke ou kreye pwòp siksè pa w pèmanan. Pèmèt ke lòt moun kwè nan siksè w la, nan rèv ou an. Kijan ke w pral fè sa lè ou menm ke w kwè nan pa w la, lè ou menm ke w kreye yon bagay, ke w kreye l pèmanan, ke w bay lòt moun travay, ke w fè yon seri de lòt bagay. Petèt ou gendwa poko ka fè l, men Yow, toujou kwè ke l ap rive, rete pozitif, tout bagay nèt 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 posib. Nan 10 règles d'or lan, nou gentan nan senkyèm nan avè w ki se fè yon lòt bagay ki diferan, faire quelque chose différent. Tout sa yon moun fè, pa kouri fè menm bagay la, paske chak moun destine pou yon bagay diferan. Se vre ke sa w ap fè a petèt gendwa kounye a pa gen moun ki konn valè li, pa gen moun ki konn enpòtans li, men yon jou w ap rive trè lwen o somè avèk sa w ap fè a, paske sa w ap fè a se ou menm ki konnen l, se ou menm ki kòmsi santi sa w ap fè a, just kwè ladan l, pèsevere, men ke moun yo pwize de bòn choz nan sa w ap fè a, epi w ap gade pou wè, m garanti w l ap vini yon siksè total kapital. Paske depi w kwè, ou fè l, ou ensiste, ou fè l, ou refè l, ou refè l, ou refè l, epi kòmsa tou, gen de moun tou ki pral kwè ladan li, pou yo vin aksepte w jan ke li ye, e sesi depi w ap fè yon bagay, yon bagay ki pozitif w ap fè, fòk ou kwè ladan. Lè w fè yon bagay ki diferan, se vre ke li pa fasil. Li pa fasil, lè w fè yon bagay ki diferan, li pa fasil pou l atenn yon seri de moun, men ti entèl ap vann lèt, ou pa oblije vini ou fè menm bagay la tou. Ou ka ou menm vini, ou vini avèk yon lòt tip de choz kwa. Hein? Ou ka vini ou menm ou chwazi se bagay kosmetik, ou chwazi se yon lòt bagay. Fè yon bagay ki diferan ke moun nan li menm li pa fè. Ok? Epi ou menm otomatikman ou vini avèk yon lòt bagay, si se konsèy, si se yon lòt bagay ou ka pote nan sosyete a. Pa egzanp, mwen menm m te toujou opte pou konsèy, pou edikasyon, pou yon seri de lòt bagay. Donk, pa kont, gen moun ki toujou jije ke bagay sa yo pa pran vrèman, se zen, se yon seri de lòt bagay ke moun renmen. Mwen menm, mwen chwazi fè l paske je suis différente et j'aime faire les choses différentes. Se sûr ke n ap jwenn lòt bagay sou chèn mwen an tou, men sa yo se yo ki prime. Donk, toujou bat pou prime yon seri de bagay. Priyorite w se sou sa w anvi fè a ki diferan ke sa lòt moun pa fè. Sizyèm bagay lan ki se arete mande lapèmisyon. Sispann mande moun favor yo. Lè w ap fè yon bagay, just fè l. Focus, fonse nan sa w ap fè a. Pa mande moun favor. Èske m ka fè tèl bagay silvouplè? Paske gen de moun ou pral mande, gen de moun ki mechan, gen de moun otomatikman yo p ap ba ou pèmisyon cheri doudou. Ok? Si w nan antrepriz la w ap travay, ou anvi fè pwòp biznis pa w, ou anvi fè yon seri de bagay, ou pa bezwen nan mande patwon èske m ka fè dis, èske m ka fè dat. Sitou si w se yon bon anplwaye, yo p ap janm vle pèdi w. Anplis tou, patwon an pa t ap janm renmen w se yon patwon tou. Anpil patwon pa ta renmen w se yon patwon. Yo ta renmen w toujou yon senp anplwaye pou y ap ba w lòd, pou w ap fè yon seri de bagay. Pa mande pèsonn pèmisyon, se just fonse. Si w gen yon rèv nan tèt ou, epi fè l devni reyalite kwa. Pa mande pèsonn pèmisyon, paske moun ou pral mande favor a, anpil fwa li menm se li menm ki ta renmen w fonse w nan twou pou pa rive pli lwen. Setyèm bagay lan. Perturbez votre sol. Make sure ke kote w pile an, gade ou boulvèse l, ou pètibe l. Fè moun kwè nan rèv ou, fè moun kwè nan sa w ap fè an. Gade ou menm kwè ladan l. Make sure ke fè yo tèlman kwè ladan l, pètibe sèvo yo jiskaske w chanje yo. Paske mwen menm mwen gon bagay mwen di, mwen opte pou edikasyon, m vote pou edikasyon, mwen vote pou anpil jèn fi renmen tèt yo, tounen lekòl, anpil jèn fi menm jan avè m ki fin fè yon pitit ki gen dwa marye, men ki chwazi kontinye kenbe tèt yo, kenbe rèv yo, kenbe diyite yo an men, yo kontinye al lekòl, yo fini nan inivèsite, yo fè de trik. Donk se tout sa, gade, lite pou li. Tout sa w vle, fokis ladan l, lite pou li. E sitou, gade, kote w mache, fè l de viktwa an viktwa pou ou e fè lòt moun kòmsi twouble, fè lòt moun kòmsi swiv ou. Fòk ou toujou mache a swiv pou moun sa yo. Pèmèt ke moun sa yo wè nan ou yon chanjman epi ou menm tou pou yo kapab fè menm bagay la. Make sure ke w motive lòt yo. Ok, ou se yon sous de motivasyon. Ou se yon sous de pozitivite pou ke lèzòt yo motive yo. Uityèm bagay lan se déballer votre histoire. Anpil fwa gen moun ki toujou pè rakonte kiyès yo ye. Mwen menm guys, trè byento m gen pou m rakonte nou tout ti detay de mwen paske nou se zanmi m, nou se fanmi m, nou se tout pou mwen. Guys, li toujou enpòtan pou w rakonte vrè story w, kiyès ou ye, au jour le jour w ap viv, pou w rakonte egzakteman ki moun ke w ye. Paske story w, istwa w, istwa yon moun, se yonn nan pi bon bagay ki kapab, se menm jan avèk marketing, se lè w pale verite, lè w ap di yon seri de bagay, lè w ap rakonte istwa de tèl tèl bagay. Donk sa yo vrèman mache pou entèlijans emosyonèl. Yo pèmèt moun nan konn kiyès ke w ye, konprann ou pi byen, e pèmèt ou avanse rive pli lwen tou. Paske lè yon moun vrèman konn kiyès li annafè an, e sa kapab ede moun sa plis, kòmsi pou l kominike avè w pi byen, e sa kapab ede moun sa rive atenn moun sa, si w anvi di moun sa yon bagay, kòmsi pou l rive sou moun nan pi byen. E ou menm tou l ap bon pou ou. E gon lòt bagay ki gen rapò a story an tou. Lè w konn istwa w, lè w konn kote w soti, ou konn pase w, lè w rakonte moun istwa w, yo konn pase w, yo wè kote w te ye avèk kote w vin ye kounya a, se de bagay konplètman diferan. M garanti w moun yo ap plis fè w konfyans tou. Trouver l'abondance réelle. Se ou tèlman kòmsi ou vin yon sous de benediksyon. Moun nan bezwen yon konsèy, moun nan plis fasil fè w konfyans. Donk, moun sa ap toujou twouve ke toi t'es différent quoi. T'es différent e ou pote yon lòt bagay ki diferan e moun sa de jou an jou w ap pote pi bon bagay, w ap toujou pote pi bon bagay, pi gwo abondans ki pou moun sa. Dizyèm bagay la ki se reve gran. Dizyèm bagay la se li menm ki plis atire m guys. Reve gran paske se rèv mwen sa. E m panse se rèv chak grenn moun sipoze genyen. Ou sipoze reve wo, reve lwen, reve gran. Dèfwa, menm lè ou pa jwenn yon mwayen pou ta menm manje menm yon pen menm. Toujou reve ke tout bagay posib ke ou ka posede. Dayè, Jewova kreye syèl ak tè a ak tout sa k ladan l pou ou menm pou w viv, pou w viv nòmal, pou w viv byen. Pa dakò pou w viv nan povrete, pa dakò pou w viv nan yon seri de sitiyasyon ki parèt tèlman prekè ke ou menm, lè w panse avè yo sèlman yo ba w anvi vomi. Pa dakò sitiyasyon sa yo. Se pou w reve gran, se pou w reve ou gen gran antrepriz, ou gen gwo kay, ou gen tout bagay. Men, an reyalite, reve yo a se yon travay pou yo tou. Se poutèt sa m toujou konseye anpil nan nou al lekòl, fòme tèt nou. Se vre ke gen anpil fwa, sa m ap di yo la yo p ap twò enpòtan pou nou, paske gen anpil nan nou ki pa kwè nan jan de bagay sa yo, guys, tanpri, se trè enpòtan, ok? Trè, trè enpòtan. M ka konprann plezi enpòtan, men lekòl sipè enpòtan. Ou pa pase yon matyè, ou redouble, li pa yon pwoblèm, fè l. Ou fo, gade, ou te tonbe la, ou leve, ou kanpe, ou kontinye pi rèd. Paske tout bagay nan lavi a, fò gen anpil valè, fò gen anpil kouraj pou ame w avèk fòs pou asime responsablite w, paske tout sa w vle w kapab. Donk se te konsèy sa yo m te pote pou nou. E guys, pa bliye abòne, lese yon like, lese yon kòmantè, di m si w te retwouve w ladan yo. Paske se nan jan de trik sa yo m plis santi m byen kwa. Kite yon mesaj, kite yon kòmantè, just fè m konnen. Paske m santi anpil nan nou te bezwen ti konsèy motivasyon sa yo, paske gen anpil fwa nou pa jwenn yo nan men m ankò. E dikou, m pa t chwazi fè yo ankò, pote pou nou. Bon, m tounen avè yo paske se yo ki pa m vrèman. N ap jwenn lòt bagay sou chèn nan, men sa yo, se trè enpòtan pou m pote yo pou nou. Pa bliye lese yon like, lese yon kòmantè, di m tout sa w santi. N a wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye!